répondu au pasteur, pourquoi tu choisis la même date que tu as épousé ta première femme, le 23 juillet 2006, tu viens épouser aussi le 23 juillet 2025, un mercredi qu'on n'a jamais entendu. À part ça. Èske se yon koensidans? Selon anpil kritik k ap fèt sou maryaj pastè Marcelo a. Premye maryaj pastè Marcelo te fè a se te 23 jiyè 2006. Ebyen, aprè madanm ni fin mouri, gen anviwon yon lane depi l mouri, pastè Marcelo gen pou l remarye a yon lòt dam ki rele Esther. Ebyen, nan menm dat 23 jiyè, 23 jiyè l te marye a, menm jou 23 oubyen menm 23 sa, se ap maryaj pastè Marcelo demen si Dye vle 23 jiyè 2025 lan. Gen anpil moun k ap kritike poukisa se jou sa a oubyen se dat sa a 23 jiyè sa a menm pastè a chwazi marye. Di m ou menm nan kòmantè a kisa w panse de sa. Men mwen menm m pa konnen, m pa konprann li. M pa konn kisa k kache dèyè l. Alò, e aprè 1 an e de soufrans, 1 an l pèdi madanm ni, li chwazi remarye, li pa chwazi tonbe. E pou mwen menm se yon bon chwa, malgre anpil moun nan peyi kote l ye a kritike anpil, paske dam nan apèn gen 1 an mouri. W a di m ou menm sa w panse. An nou tande videyo sa ansanm kote kèk moun t ap kritike, pale, selon maryaj sa a, e poukisa dat sa a, de maryaj sa a, poukisa dat sa a, ke se li pastè Malo e Marcelo chwazi. W a di m kisa w panse? Paske mwen menm mwen m pa konnen, m pa ka twò opine de li. Men n a di m kisa nou panse e pouki se dat sa nou menm nou panse ke pastè Marcelo chwazi. E kite opinyon nou tou pou nou di kisa nou panse. Èske se nòmal pou pastè a marye aprè 1 an? Pou mwen menm se nòmal paske madanm nan ale, li p ap retounen ankò. Se nòmal pou l refè vi l e pou l kapab kontinye fè misyon. Et on dit au pasteur, pourquoi tu choisis la même date que tu as épousé ta première femme, le 23 juillet 2006, tu viens épouser aussi le 23 juillet 2025, un mercredi qu'on n'a jamais entendu. À part ça, il va l'épouser, comment on dit, civil et puis religieux. Parce que la fille, quand vous regardez toutes ces photos, ça fait 6 mois, 7 mois passés que Aïcha avait déjà une bague dans son doigt. Ouais, il est déjà fiancé alors. On peut pas tout exposer ici, mais ça fait mal. Vraiment. La maman de Blanche a besoin d'une explication claire parce qu'elle pleure jusqu'aujourd'hui. Ah ouais. Elle pleure jusqu'aujourd'hui. Et du coup, comme ça, imagine-toi que la maman là aussi, elle a entendu que non, son ex-beau-fils, il va se remarier le mercredi. Quelle blessure encore, tu mets encore le poignard dans le cœur de la mère. Vraiment. Je connais Jonathan, je connais Juju, je connais Joël, comment, le frère et sœur de Blanche. Donc ce sont des gens, je parle pas parce que je connais rien ou bien des histoires, non.